Osi biza ke sa ka parèt, men sa n ap gade la a, se Jezi. M konnen w ap etone, sa parèt biza pou ou vrèman. M konnen w pral di kòman, èske sa m ta dwe montre w Jezi a, èske se li m montre w? Ebyen pa gen pwoblèm. Ou pral konprann li se nan fen videyo a. Bonjou, bonswa entènèt, kouman nou ye? Jan m toujou di l la, non pa m se Jeune Frandy. Si w nouvo sou paj la, m ap mande w kap abòne. Ale sou YouTube, Instagram, TikTok, ekri Jeune Frandy, epi abòne. Jan m di nou an, pyebwa sa a se Jezi. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason yo mèt apiye yo la. Epi gen kote yo rele l tou, yo rele l Sovè a. Gen kote yo rele l Mesi a. Gen kote yo rele l lavi. Poukisa? Men poukisa gen tout non sa yo? Ebyen ou pral wè sa. Ebyen nan pyebwa sa, w ap jwenn tout sa ke ou bezwen. Nan pyebwa sa, w ap jwenn diri nòmalman, w ap jwenn mayi, w ap jwenn ble, tout kalite de sereyal. Ki bagay? Nan menm pyebwa sa tou, w ap jwenn bannann. Jezi! Se sa fè m di w w ap jwenn tout sa ou bezwen nan pyebwa sa. Epi tou sa mwen bay pyebwa sa. Li pa kòmsi lè w vin keyi sa w keyi a, ou pran l tou kri epi w al kwit li. Non, se pa konsa li ye. W ap jwenn diri a tou kwit ladan. Rete! Ou tande? W ap jwenn diri a tou kwit. Epi nenpòt fason ou bezwen l tou, ou jwenn li. Ou bezwen diri kole a, epi gen kote nan pyebwa a, w ap peze, w ap jwenn li. Ou bezwen sòs pwa, li gen bouton menm nan pyebwa a, w ap peze bouton an, epi ou jwenn sòs pwa koule nòmalman. Se touye w bezwen touye m, sa w vle m fè? Sa vle di nenpòt sa w bezwen. Epi tou, lè w fin manje, kanmenm fò w bwè ji. Ebyen nan pyebwa sa, li tou gen ji ladan l. Sa w di m la a? Pyebwa a tou gen ji. Sa vle di w, pyebwa sa, se lavi yo rele l. Gen peyi yo rele l lavi, gen kote se Mesi a, men nou menm bò isit, nou rele l Jezi. Èske w tande? E pa kòmsi ou pral parèt, w ap vin zoranj, ou pral pran pou al kale, non, pa gen bagay sa. Li tou ba w ji a jan w bezwen l lan. Nenpòt ji w bezwen an, gen kote ou vire nan pyebwa a, epi ji a koule nòmalman. Oh Jezi! Epi li gen glas tou nan pyebwa sa. Bon deklarasyon w fè la wi! E pa ki bagay ji cho ou pral bwè non. Gen kote nan pyebwa a ou pran glas, nòmalman ou glase ji a. Endividi a pa ka bwè kleren. Bon, sa l bwè kleren fè? Èske n tande? W ap glase ji a, nòmalman. E gen dlo tou. Lè w fin manje ou bwè ji, w ap bezwen dlo pou bwè. Ebyen, w ap jwenn dlo nan pyebwa a. Pyebwa a menm gen dlo pou benyen. Kèt, si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. Sa vle di bon pakèt aksè. Ou fin manje, ou bwè ji, epi ou benyen, ou jwenn dlo pou benyen nan pyebwa a nòmalman. Èske n tande? Sa k fè m di nou pyebwa sa, se Jezi. Epi, pyebwa sa nou wè la ankò, malgre se anba tè, se yon pyebwa se anba tè li grandi. Men lè w bezwen pran yon bagay ladan l, se moute w oblije moute. Ou pran nechèl, ou moute pyebwa. Kot kleren an? Ban m pran yon kou ankò. Ou konprann? Ebyen pyebwa sa se konsa. Si se pa t pyebwa sa, nan peyi lòk sa, m pa konn sa m t ap fè. No, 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 no.